Hello guys! Kòman nou ye? M espere nou anfòm. Jodi a m pote pou nou yon ti tèt videyo kòman pou libere espas ki sou WhatsApp ou. Ou menm ki te chaje videyo, ki te chaje foto, m pral montre w kòman pou libere espas yo. Ou menm ki deja abòne ansanm avèk nou, nou di w mèsi. E kontinye pataje videyo nou yo pou w kapab ede nou rive kote nou dwe rive a. Pa bliye like videyo yo, nou renmen w anpil, se sèl fason w kapab ede nou rive. Tchaw tchaw. Espas sa yo ke WhatsApp li menm li okipe nan telefòn nou, dèfwa ki konn rann travay ke n ap fè nan telefòn nou li enpe difisil, dèfwa nou konn vle mete kèk aplikasyon nan telefòn nou, nou konn vle voye mesaj, nou konn vle voye seri de bagay ba yon moun, men yo di nou telefòn nan li menm li pa gen espas. Dèfwa se WhatsApp ki okipe twòp espas nan telefòn nou, ebyen jan m te anonse nou, mwen pral montre nou kòman pou nou kapab libere espas sa yo ke WhatsApp li menm li okipe nan telefòn nou. An nou rantre nan WhatsApp, se premye sa ke nou gen pou nou fè, n ap rantre nan WhatsApp, e nou ouvè WhatsApp nou, e lè nou fin rantre nan WhatsApp, e nou pral gade e anlè adwat nou, n ap wè e 3 ti ba. 3 ti ba sa yo nou pral klike ladann, e nou gen yon fenèt ki genyen 5 opsyon ki monte ladann, nou pral chwazi dènye opsyon an ki se paramètres. Nou menm ki nan k ap viv nan peyi panyòl yo, ki se li menm se ajuste pou nou menm, ebyen nou chwazi ajuste, ebyen nan lòt fenèt ki ouvè nou pral chwazi kote ki genyen, kote ki di données et stockage. Li kapab se données et stockage oubyen données et oubyen espace d'arrangement. Ebyen nou pral rantre ladan, n ap klike sou li, ebyen n ap wè plizyè opsyon ki monte. Men nou pral chwazi dirèkteman dezyèm opsyon an ki se usage de stockage. M pa konnen kijan telefòn nou menm li ye. E ou menm ki gen tele ki ap viv nan peyi panyòl yo, l ap di w uso de almacenamiento. Ebyen nou pral rantre ladan. Lè nou rantre ladann, nou pral wè chak grenn kontak ke nou genyen nan telefòn nou, tout moun ke nou genyen sou WhatsApp, ebyen tout kontak sa yo pral monte. Ebyen, lè ke ou klike sou chak kontak sa yo, tout sa moun nan li menm li te konn voye ba ou, pa egzanp, m ap chwazi premye kontak la ke nou wè m gen anlè a, ou pran, m ap chwazi l, premye kontak la. Nou wè, mesaj de tèks ke moun sa li menm li voye ban mwen, li okipe yon espas de 908. Ou konprann, misye, li, 908, e li, mesaj misye voye ban mwen. Epi tou, li genyen 5 kontak, e foto, e li voye 136 foto ki okipe yon espas de 7.1 megabayt. Sticker ke misye voye ban mwen, misye voye, li genyen yon sticker, e sticker sa li menm, li genyen yon pwa de 38 kilobay. E gif misye voye ban mwen, misye pa voye gif ban mwen, videyo, li voye 3 videyo, 3 videyo sa okipe yon espas nan telefòn mwen ki se 46.6 megabay. E mesaj odyo ke li voye ban mwen, li voye 594 mesaj odyo ki gen yon pèz de 23.5 megabay. Dokiman misye voye ban mwen, paske se yon kondisip nan lekòl la, dokiman li voye ban mwen, li gen yon pèz de 76.9 kilobay. Tout espas sa yo se nan telefòn nan yo menm yo ye. Ebyen, nou pral montre w kòman pou kapab libere espas sa yo. Lè nou gade anba nèt, n ap wè yon opsyon ki di liberar espacio, libere espas nan telefòn nan. N ap klike sou li, w ap wè l anba, anba e sou bò dwat ou, w ap wè kote sa. Men lè w klike sou li, ebyen, tout opsyon sa, pa egzanp, kontak, foto, sticker, videyo, mesaj odyo, dokiman, nou wè tout seleksyone. Ebyen, anvan ke n al elimine espas, ou dimwens pou nou elimine eleman sa yo, gen seri de bagay m kwè ke n ap bezwen. Pa egzanp, foto yo. M kwè ke nou p ap bezwen, ou ka gen foto moun nan te voye ba ou, ke w pa vle elimine foto sa yo, ou vle kontinye sovgade foto sa yo. E sa fè nan sans sa, nou wè li tcheke foto a, tout sa ki pral elimine yo tcheke. Ebyen, kòm mwen pa vle elimine foto yo, ebyen m p ap chwazi foto. Wè, li te vè, la li te chwazi li te vè, ebyen lè w teke l, ou wè li vin ba w sèlman ti kare a an blan. Sa vle di foto sa yo, mwen p ap elimine yo. Sticker, M konnen m te fin gade sticker sa yo, m pa bezwen yo ankò, ok, m ap elimine l, m ap kite l tou seleksyone. Videyo, misye te voye 3 videyo, m konnen m te fin gade 3 videyo sa yo, m pa bezwen videyo sa yo ankò, m ap elimine, sa vle di m ap kite l tou seleksyone. Odyo, m te deja fin tande odyo, m pa bezwen yo, ebyen lè sa a, m ap elimine yo. Dokiman yo, pa egzanp, si m konnen m bezwen dokiman yo, ebyen kisa m ap fè? M p ap seleksyone l pou m kapab rete avèk dokiman m, sa pral depan de ki enpòtans dokiman li menm gen pou nou. Men, byen apre la, depi ou deja chwazi elimine eleman, pa egzanp, nan sa ki wè, antre foto, odyo, sticker, e kontak yo, wè, li okipe yon espas de 70.1 megabay nan telefòn nan. E chak grenn moun, sa pral depan de kijan ke w pale ansanm avèk moun nan, ki tip de mesaj moun nan voye ba ou, ki kantite foto, ki kantite videyo, ebyen, l ap pral vin okipe plis espas nan telefòn nan. Ebyen, nan sans sa, depi w ba l elimine eleman, ebyen, tout sa ou te chwazi la, yo tout ap pral elimine. Sa se yon fason pou w kapab elimine tout foto, espas nan telefòn ou pou kapab libere espas sa yo nan telefòn ou. Men byen avan ke w fè sa ke m pral fè la, e gen yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan pou nou kapab fè. Wè, m ap pral bay nan cancel, m ap pral retounen dèyè pou m kapab montre nou yon bagay. N ap tounen dèyè nèt, n ap tounen nèt pou m kapab montre nou yon bagay. Konprann? Wè, lè ke ou fin rive la, wè, m tounen nèt nan WhatsApp pou m kapab montre nou yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan. Nou ba li nan 3 ti opsyon yo, nou ba li nan paramèt. Lè nou fin rive nan paramèt, wè kote ki di chat, chat, chat. Nou ba l chat, wè. E wè li vin ba w plizyè opsyon. Wè kote ki di copia de seguridad. Ou pral fè yon kopi de sekirite. Poukisa? Lè w fè kopi de sekirite a, lè ke moun nan voye mesaj ba ou, li voye foto ba ou, li voye videyo ba ou, ebyen, sa pral depan sou si ou mande sistèm nan pou l kapab fè kopi de sekirite sa pou ou chak jou, dimwens chak 2 jou, chak semèn oubyen chak mwa. Ebyen, depi dat sa rive, ebyen, otomatikman, l ap pral sovgade yo. Pa egzanp, nou pral wè yon bagay nou pral fè. Lè w ba li en copia de seguridad, ou dimwens kopi de sekirite. Wè sa k pral ban mwen? Otomatikman, li pral vin ban mwen Google Drive. Poukisa? Se paske se yon Android ke mwen menm, mwen genyen nan men m. Otomatikman, pa defo, ebyen, se nan kont Google Drive la li menm, li pral estoke, stokaj tout foto, videyo e mesaj, ebyen, se la yo menm yo pral stoke. Nan a la minit ke ou ba l asere oubyen sovgade, ebyen, tout mesaj sa yo, tout foto sa yo, ebyen, se nan email ou yo pral sere nan Google Drive. Wè, depi w deja bay a sovgade, yo pral sere nan Google Drive. Depi w bezwen tout chat e mesaj sa yo, sèlman ou rantre nan kont ou, nan Gmail ou, gon opsyon l ap ba w Google Drive, epi ou chwazi tout kote w te sere afè w, ebyen, l ap pral sere la. Se fason sa ki ekstrèmeman fasil, pou nou kapab elimine videyo. Sa se lè ou fin fè kopi de sekirite sa, kounye a lè sa a, ou kapab ale avèk tout trankilite w pou kapab elimine tout bagay, paske ou deja konnen ke ou deja gen yon lòt kote, ou deja genyen tout done sa yo ki deja sere. Lè ou deja fin fè l, kounye a w ap tounen nan done almacenamiento, ou tounen. Lè sa a, nou pral montre w yon fason pou pa kite se de manyè otomatik pou yo kapab dawonn. Ebyen, wè kote ki di descarga con wifi, lè w dawonn li ansanm avèk wifi, ebyen, an nou rantre ladan l pou nou wè sa li di nou. Wè, otomatikman, depi yon moun voye yon foto ba ou, otomatikman, ou wè foto a dawonn. Moun nan voye odyo ba ou, otomatikman li dawonn. Videyo, otomatikman li dawonn. Ebyen, kisa nou pral fè la kounye a? Ebyen, m pral di konsa, ebyen, kounye a, m pa vle lè moun voye bagay sa yo ban mwen ankò pou yo otomatikman pou yo dawonn. Mwen bezwen se mwen k pou gen kapasite m, se lè m vle gade foto yo m ap dawonn yo mwen menm pèsonèlman, men se pa pou kont li l ap dawonn. Se lè m vle gade videyo yo, lè sa pou m dawonn yo. Ebyen, kisa m pral fè? Ebyen, m ap deseleksyone yo. Lè w deseleksyone yo, ebyen, lè moun nan voye foto a ba ou, toutan se pa ou menm ki dawonn foto w, toutan se pa ou menm ki dawonn videyo w, ebyen, yo pa pral okipe kenn espas nan telefòn ou. Lè sa, se ou menm ki pral chwazi lè ke ou menm ou vle, foto ke ou menm ou vle, videyo ke ou menm ou vle, pou w kapab chwazi. Lè ke w fin bay li konsa, sèlman w di oke, epi w deja fini. Kounye a, se lè moun nan voye foto a ba ou, se ou menm ki pou fè yon klik sou foto a, pou foto a li menm pou l kapab down, men otomatikman li pap down, li pap down ankò. Se ti trik sa ke nou te vle pataje ansanm avèk zanmi yo, se sèlman moun, trik sa se moun ki gen telefòn Android yo li menm li kapab sèvi ansanm avèk yo. Ou menm ki gen yon telefòn iPhone, ebyen, n ap fè yon lòt videyo pou ou, paske m pa vle pou videyo sa li menm li twò long. Nan yon lòt videyo, m pral montre moun ki gen telefòn iPhone yo, kòman pou yo kapab libere espas nan telefòn yo.